Bonjou, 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 bonswa. Nan lè n ap gade videyo a. Wè videyo sa a, mwen vin fè l, se pa paske mwen anvi fè videyo, m se yon atis, non. M vin fè videyo sa a, m pote yon pakèt bagay pou nou jodi an. M ta swete nou abòne avèk chanèl la pou lemond kapab wè videyo sa. Mwen vini avèk yon resèt pou nou jodi an. Yon resèt ki bon anpil men, sevenòp sa. Sevenòp la, li bon pou yon pakèt maladi. Men gen anpil moun ki pa t janm konnen kisa sevenòp la ka fè. Nou panse se bwè l sèlman, bagay pou nou rann gaz, non. Li bon pou yon pakèt gwo maladi ki gen nan mond lan. Sitou nan peyi Dayiti. Ayiti, nou konnen, gen yon pakèt vye maladi y ap voye sou ou agoch adwat, gen kout pèlen, gen kout nanm, gen espedisyon, gen ranvwa. Men, depi yonn, ou pran yonn nan bagay sa yo, sevenòp sa a ka fè yon pakèt bagay pou ou. Men m p ap di sa l ka fè, men m ap kite yon komantè pou mwen, epi m ap di nou sa l ka fè. Kite yon komantè, abòne avèk chanèl lan, epi n ap jwenn tout detay kisa sevenòp sa ka fè. Sa se yon towo l ye. Wè 7 li make. Sa w wè k make 7 la. An Ayiti, genyen ni, Sendomeng tou genyen, Etazini genyen, Chili genyen, tout lòt peyi yo genyen. Depi ou menm ki Brezil, ki malad, ou gen nanm, ou gen bagay, ou gen doulè, ou gen tout bagay. Li ka fè yon pakèt bagay pou ou. Men, m p ap di kisa l ka fè. Fò w abòne avèk chanèl la, epi depi ou kite yon komantè, di m kisa m ka fè avèk sevenòp lan, m ap di w men sa w ap fè, men sa w ap fè. Nan komantè w la, m ap reponn ou. Paske li ka fè yon pakèt bagay ke nou menm nou pa t janm panse. Li gen anpil pouvwa, li gen anpil pwisans, li fè w rann gaz, epi li kapab geri gwo maladi. Men nou menm nou pa t konnen l. Mwen menm m vin avè l jounen jodi an. Menm ongan yo pa konnen resèt sa. Ongan yo konnen bewonm, ka sesi, ka sela. Men sa a, men towo a. Konprann? Se yon towo ki fò. Li fè yon pakèt gwo mirak deja. Men nou menm nou potko konnen l. Moun nan mond lan potko konnen l. Men gen lòt kote ki konnen l. Men, si ou menm ou bezwen konnen kisa l ka fè, abòne avèk chanèl la, kite yon komantè. M ap reponn ou nan komantè a, m ap di men sa pou fè, men sa pou fè. Epi nan lòt videyo k ap vini, m ap di kisa l ka fè. Paske m pa ka sere l pou kont mwen, epi mwen menm m ap fè l pou lòt moun. Konprann sa m di nou an? Abòne, like videyo a. M p ap rive lwen avèk premyè videyo a. M ka fè l 3 minit, 2 minit edmi, 4 minit. Lesansyèl la, li gen anpil pwisans. Men, wè, ou bwè l. Men gen lòt bagay ou ka fè. Ata chans li bay wi pou moun k ap jwe bòlèt. Konprann? Li fè yon pakèt gwo bagay. Gen bagay li fè toujou. M p ap di sa. M ap di l aprè nan lòt videyo. Abòne avèk chanèl la, like videyo a, epi komante. Li bon pou medam yo, li bon pou gason yo. Li bon pou granmoun, li bon pou timoun. Li bon pou nanm, li bon pou espedisyon. Li bon pou gwo kout ranvwa tou yo voye sou ou. Ou pa konn, ou depanse lajan agoch adwat, ou pa ka jwenn gerizon. Epi menm, men towo a, li ka geri w. Sa w wè la, li kapab geri w. Sèlman abòne avèk chanèl la, kite yon komantè, epi m ap reponn nan komantè a kisa sevenòp la ka fè. Epi, yon sèl bagay, pa bliye pataje l avèk zanmi w, avèk fanmi w. Fè lemond wè videyo sa. Depi lemond wè videyo sa, epi nou menm, n ap jwenn gerizon nou plis, m ap vin avèk pi gwo resèt pou nou toujou. M swete ke nou pase yon bòn joune, epi tann, m ap tann repons mwen, epi mwen menm tou, m ap voye repons pou nou nan lòt videyo k ap vini. Bondye avèk nou, Bondye kondwi nou. Pa gen anyen Bondye pa fè. Depi jodi a, kite yon komantè. Pataje videyo sa. Epi, n ap wè pouvwa sevenòp la. Abòne. Epi like. Epi yon fwa. Epi, n ap jwenn repons nou. Epi, baw!